Wouyy papi! Oh cheri! Cheri! Sa k ap fèt? Nou la bebe. Oh. Sa w gad la pitit, ban m bon zen. Mennaj mwen an ban m yon plezi yè oswa. Se pa ti nenpòt plezi non. Ou konn gade fim 365 jou an? Se konsa. Mezanmi, bon, fò ti kanpe m ba w detay. Mezanmi, hey! Nèg la pran m, li mare m, li fè m ba l yon bakchat. Mezanmi, se pa ti nenpòt bakchat non. Hey, nèg la achte po bouda m, li achte. Maten an m leve m ap chache plas mwen devan m m pa ka wè l. Oh my God! Antouka, sa w panse si w ta bon m pran yon bagay tou? Ey, kanpe w baz. Se besti m ou ye, fò w konprann wi. Nèg mwen se nèg mwen. M pa wè devan nèg mwen. Devan nèg mwen m pa konn moun. Pa di m sa pa anyen. Oh oh. Devan nèg mwen m pa konn zanmi m. Pou jan nèg sa dous mwen la m ta pral. Antouka pitit, mennaj mwen toujou nan baz la. Epi l gen yon zanmi m ki tèlman bo, m genlè ap prezante w li wi. M konnen w ka met grif ou deyò pou pran l. W ap manje ti sa. Wouyy papi! Oh cheri! Cheri! Sa k ap fèt? Nou la bebe. Oh, konsa menm ou fè bagay yo depi maten ou pa ekri m? Ah cheri m ta besti. Men m pa ta besti cheri. Ah, sa se zanmi w? Wi. M se Master. Dani. Ok Dani. M ta pale la wi, bèl ti pwodwi a. Li pa mal. Wouyy besti bon m prezante zanmi m nan. Ok. Bon. Ti gason wi wè. Li pa mal non. Papi. Kòman w rele? Kijan w rele? Ey manman krena kanpe w. M pa fè wout sa yo, m pa nan manje fèy. Oh manman mwen. Men mwen m pap twonpe nonm mwen. M pran nan kalalou glise. Sa w te konprann? Mon Dieu, sa m tounen la a? Oh manman.